Bonjou, bonswa guys. Sa pral depan de lè ke w ap gad videyo a. Deja byenvini sou chanèl RG Trans Express. Videyo nou pou jodi a, m pral montre w kòman w kapab renouvle rezidans Brezil ou pou kont ou, san w pa bezwen peye ou di mwens mande yon moun pou rann ou sèvis la. Nou prale etap pa etap. Premyeman sa w ap fè, w ap pran telefòn ou oswa laptop ou, rezidans ou devan w tou. W ap monte sou Chrome, epi w ap ekri Renovar RNM. Lè w fin ekri l, epi w ap fè, w ap peze sou rechèch la pou kapab rechèche paj la. Ok. Ban m tradui paj lan pou nou an fransè dabò, pou n kapab konprann pi byen tout sa ke m pral fè yo. Ok, paj lan deja an fransè la. Epi, n ap prale sou www pwen, nou wè gouv pwen br, epi n ap klike sou ranplase, etsetera. Li gentan pase, m pa gentan fin wè l. Ok. Nou prale, n ap klike sou li. N ap pral gade pou nou wè èske se renouvle n ap renouvle rezidans lan. Men li bon pou n kapab fè sa avan 3 mwa. Oswa modifye, n ap modifye l. Se anndan sistèm nan la menm, n ap kapab jwenn tout opsyon sa yo a. Men nou menm se renouvle n pral montre kòman pou n kapab renouvle l. Kidonk, se sa k fè mwen chwazi renouvèlman an. Ok, sa se fòmilè a m pral fè la. Pa kont gen anpil moun ki konn ap di swa CRNM, ki pa pwoblèm tou. C a ki siyifi 4. Si nou wè m pa t mete C a nan lè m t ap fè rechèch la. Men ki pa pwoblèm. Ok, genyen kèk vil, lè w pral fè rezidans lan oswa renouvle rezidans lan, jan ke m te di nan premye videyo a, sa ka rive yo mande w kòb. Donk, w ap toujou peye. Sa se renouvèlman, ou di mwens modifikasyon. Men nou se renouvèlman nou pral fè. N ap klike sou renouvèlman. Ok, m ap toujou fè l sou non moun mwen te montre n kòman pou n kapab fè rezidans lan, ki toujou Bertrand. Mwen ekri Bertrand an, epi m pral mete siyati an, m ap ba l pote siyati mwen, ki se Jules. Sèks li, ki se maskilen. Ok, ann desann. Epi nou pral mete si l gen yon defisyans, si l gen yon pwoblèm. Non, li ok. Epi m chwazi nenhum. Ok. Epi m ap mete dat de nesans li. Eta sivil li, ki se selibatè. Dat misye vin Brezil, li toujou selibatè. Nan vil kote ke l sòti a, m ap mete menm vil ansanm avèk mwen, ki se Cerca la Source. Ou menm w ap mete vil kote w sòti a. Ok. Kote l fèt, Ayiti. Ok, toujou Ayiti, nasyonalite li Ayiti. M ap mete email mwen. Donk, pou m kapab resevwa fòmilè la. Epi konsa tou, si n genyen kèk dout, nou kapab ekri m sou email sa, ou di mwens nou ka ekri nan kòmantè a, pou m kapab ede nou. Si n genyen yon difikilte, yon dout, tout sa. Ok, ban m tradui paj la ankò. Paske pafwa m ap fè l sou laptop, lè pou m ekri etidyan an pòtigè ki se estudante, li konn ban m difikilte lè pou m mete l. E sa k fè m tradui paj la an pòtigè pou m kapab mete estudante. Ok, lè m fin met estudante an, m ap tounen tradui l an fransè yon fason pou n kapab konprann pi byen. Ok, m retradui paj la ankò. CPF lan, li pa yon obligasyon pou n kapab mete l nan pati sa. Men paske si n mete l, l ap bon tou. Men dèske nou pral ansanm avèk dokiman yo nan polis federal lè ke nou pral renouvle an, men nou ka pa mete l. Ok, m ap mete non manman an, m ap mete non manman m, m ap itilize ni non manman m, ni non papa m. Pou m kapab montre nou. Nou menm lè ke n ap fè l, n ap itilize non manman nou epi non papa nou. Ki se Odette Joseph, epi non papa m ki se Wilfrid Jules. Mwen pral mete nimewo rezidans lan. Toujou fè an sòt ke rezidans ou devan. Si ou pa konn nimewo rezidans lan nan tèt ou. Poukisa? Nenpòt ti erè ou fè, li p ap ba w pase, l ap di w li pa rekonèt nimewo rezidans lan. Mwen menm m ap mete nimewo rezidans mwen. E se rezidans pase, m pa gen rezidans lan ankò paske m te vin natiralize. E tout dokiman mwen se antanke brezilyen m genyen yo. M mete nimewo rezidans lan. Li pa valide ankò, li pa sou sistèm nan tou. Ok, n ap vanse. M gentan fin mete tout enfòmasyon sa yo a la. Yo di si ke m gen yon rezidans, wi ou non. M te gentan gen rezidans la, se renouvle m pral renouvle l. M ap klike sou wi. La, li pa yon obligasyon pou m mete enfòmasyon viza a ankò. Li pa yon obligasyon. Paske m gentan gen rezidans la. Tout sa yo ankò, nou wè yo pa gen pyès pwen wouj devan yo. N ap kontinye. Depi n fin mete wi ke n gen rezidans la. Kounye a la nou pral mete adrès nou. Nou mete adrès, yon CEP, yon kòd postal. Nimewo CEP a, n ap jwenn li nan kontra kay, nan bil dlo, nan bil kouran, oudimwens nan bil entènèt, n ap jwenn CEP a. Konsa tou nou ka chèche, depi n konn non ri ke nou ye a, n ap chèche l epi l ap ban nou tout detay yo. Ok, nou mete l. Si se apatman, w ap mete apatman, si se kay, w ap mete kay. Epi n ap mete yon nimewo telefòn. Ok, m chwazi nenpòt nimewo, m mete chif pou mete. Ok, menm si nou ap travay oudimwens n ap etidye, li pa yon obligasyon tou pou n mete tout detay sa yo a. Men, ban m di nou yon bagay, lè ke nou pral renouvle rezidans lan, l ap bon anpil, se ke nou al ansanm avèk kontra travay nou. Si n ap travay, nou al ansanm avèk kontra travay nou, oudimwens OLELICH lan, oswa resi pèyman yo bay nou an nan travay lan, nou ka al pran l, epi al ansanm avèk li. Si n te gen yon rezidans 1 an, yo ka bay nou youn 9 an. Si n te gen sa 2 zan, konsa tou yo ka bay nou sa 9 an. La m gentan fin mete tout enfòmasyon yo. L ap verifye. Ok, tout enfòmasyon yo verifye. M lanse l, m anrejistre l. La m gentan gen fòmilè yo te mande a, guys. Sa se fòmilè an. Tout enfòmasyon m sot mete yo tout ladan l. Yon bagay ki byen fasil epi byen rapid tou. La, kisa m pral fè? M pral kopye nimewo pwotokòl la. Menm jan m te fè nan premye videyo a, m pral montre n kòman pou n kapab pran randevou a ansanm avèk li. Si toutfwa n pa jwenn randevou nan menm jou nou fè pwotokòl la. Ban m enprime l, ban m anrejistre l, yon fason pou m kapab toujou genyen l sou laptop la. Men m gentan genyen l sou email mwen, m gentan resevwa l sou email mwen. Ok, ban m bay pwotokòl la pote non Bertrand. Epi m ap mete renouvèlman. Ok, epi m ap anrejistre l. M gentan gen l sou laptop la la tou. Kounye a la, kisa n pral fè? Nou pral wè kòman pou n kapab pran randevou a, chwazi yon dat. La n klike sou agendamento. Ok, sa se kèk detay. Toujou li yo dabò. Eta mwen a se Paraná, epi vil la se Foz do Iguaçu. Ki sèvis m pral pran? Posto Atendimento Estrangeiros. Estrangeiros, desculpa. La a, pa genyen randevou. Pou nan lè m t ap fè pwotokòl la, pa genyen randevou. Si te gen randevou, nou t ap wè sa k disponib, sa k pa disponib, sa m chwazi an, epi espas lan la a, se ki kote m ta pral depoze, m te kapab renouvle rezidans lan. Men kisa n pral fè? M pral montre nou kòman pou n kapab tcheke yon lòt jou. Se pasyans pou n gen pou n kapab jwenn randevou. De lontan li te pi fasil, men kounye a la li yon ti jan difisil. N ap pral klike, n ap tounen sou Chrome ankò epi n ap klike sou Agendamento Polícia Federal Estrangeiros. Nou klike sou li. Ok, n ale sou web, Agenda Web. Ki sèvis? Se sèvis migrasyon. Nou klike sou migrasyon. Nimewo pwotokòl nou wè m te kopye a, m ap kole l la. Epi n ap mete dat de nesans la, ki se 11 08 1999. M te chwazi yon dat pou li. Epi, kontinye. La a, ou wè Noël gentan monte non moun nan, tout sa yo a li, ki sèvis li pral pran, se sèvis renouvèlman via dois. Segunda via. Epi nou kontinye, ann kontinye. Nou toujou wè eta a, vil lan, epi nou pral chwazi ki sèvis nou pral bezwen. Men pou m byen di nou, li pi fasil kounye a la pou m wè yon moun jwenn randevou jou jedi ansanm avèk jou vandredi, apati de midi jiska 1 è edmi yo. Nou kapab toujou tcheke, aktyalize paj la, aktyalize l toutotan ke nou pa jwenn, n ap aktyalize l konsa tou. M espere ke n ap jwenn yon dat pou n kapab fè rezidans lan oswa renouvle rezidans lan. Se 2 jou sa yo m wè ki pi fasil. Mwen espere ke videyo sa a te itil ou. Si ou gen yon kesyon, kite l nan kòmantè a. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Epi aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout notifikasyon lòt videyo yo. Mèsi, pa bliye pataje videyo a avèk yon lòt moun.